Ah, mesye, oh! Ou di bwouwèt la, m ap men nou. Ah, sa m te di w. E la l rete. E, mesye, e, Ken! E, yo di m ou te gen beze m. M te dèyè a la. Ou te dèyè a? Mè wi. Ti lepè sa mwen m tande ke li te yon nòmal ki Monchè, ou pa bezwen pale. Kite m pale ak nèg la. E, dayè ou mèt tou al lakay ou. E, se bezwen m te bezwen al atwal, m jwenn al, ou mèt al lakay ou. Non, e, ou ka kite l pale. E, konpè, pase mwen menm m pa konnen w. M pa konnen w, se miche m konnen. Li ka rete. Mè wi, li ka rete. Enben ok, ou mèt rete. Enben se sa. E, monchè, m tande pale de ou nan zòn nan anpil. Mè wi. E, sa m bezwen nan men w, m tande ou s on nèg ki, ou s on grandon nan zòn nan. Se nèg ki gen pil tè yo. Pa vre? Ou konn sa m bezwen nan men w la? E sa l ye la? M bezwen yon kawo tè pou m travay, nèg la. E, ou bezwen pou travay? Pou m travay. Bon, ou konn kòman peyi a ye, nèg. Tonnè pete van. M pa renmen pale a nèg ki pa konprann non. Ayayay, e, konpè, m konprann sa w di a. Enben, si w konprann mwen, ou kite m ap fè tout pale anpil sa, nèg la. M di w m konprann sa w di a, men, e, jan bagay la ye la, m pa kwè w ap bon, non. M pa kwè w ap bon. Kòman m p ap bon an? Mè wi. Se son nòmal ki vin lakay ou, se pou degaje w mete m nòmal wi, nèg la. M wè sa w di a, m di w m wè sa w di a. Fòk ou degaje w mete m nòmal. Non, e, m ap mete w nòmal wi, m ap mete w nòmal. Kounye a la, jan m di w la, m pa genyen. Ti tè m te gen anba a, m gentan mete l nan fòtèk. Pase m te jennen avantyè la, m t al pran yon kòb sou li. Kounye a, se kot komès lantò a pou m ta voye w la. Men, m pa konn komès lantò sa non. Non, e, kenken konnen li. Kenken konnen l. An ti bray la ka mennen m? Mè wi. Enben, ti bray, kòm m pa konnen w, se kwaze m te kwaze w nan wout la, enben, w ap kontinye rann m sèvis yo. Pa gen pwoblèm. Enben, sa n ap fè? Nou prale? Nou prale. Enben, se te yon plezi, nèg anm. Enben, m kontan konnen w, nèg. M tande pale de ou lontan, wi, nèg. Mè wi. Enben, ok, ala. Pase depi w vini la, ou mèt mande nenpòt moun, y ap mennen w lakay mwen. Enben, pa gen pwoblèm. Erèzman m te kwaze a ti bray la. Mè wi. Enben, ou pa gen manje anndan lakay? E, m pa gen manje. Madanm, e pran koulin nan nan pou mwen. Ok, pas. Pi gwo de, ou vin fè yon bagay dè manje ou te vini. Ann ale non, nèg anm. Enben, ok, ala twal. Mè wi. W ap layite kò nou la konsa, ti ou menm, e ti bragèt pye w chèch, fò w ta di se bragèt pye poul peyi, ki p ap menm manje, w ap layite kò nou la konsa menm. Bon sèvitè, kòman w fè konsa? E pa kesyon de kòman m fè konsa. Bon, ok, ou wè m ap vini, en, ou sipoze gen respè pou vizaj mwen. Fò w di ko kisa? Bon sèvitè. E pa kesyon de bon sèvitè, ko kisa? Bon sèvitè, lari sa se pa w li ye? Tè manman pa pa w li ye? Kòman tè fout ranse w avè m, kòman tè manman avèk tè papa m nan? Se tè manman pa pa w li ye, m pa ka ap mache nan wout lè fini pou w ap vin di m m ap layite kò m. M layite kò m, layite kò m. Epi bwa pye m chèch lan, kisa sa gade w? K ap ranse w avè m, bon ou menm w ap vin di m yo bagay bagay. Kiyès ou te ye? Mwen finalman ou pa wè, bon m konnen kou w te long fò ta di se kou gran kola. Pou mouda w fò ta di se mouda trapen. Fò ta di se pwen sèl kay malerèz. Kay pwen sèl kay bòy. Kilè w egri? M egri de kisa? W ap mache nan lari. Fò w konn fò w gen respè pou vizaj mwen. Bon kòman w fè fèzè konsa? Depi lè w timoun ou fèzè w ap veye afè moun. Di sou granmoun ou di Lè m te timoun ou pa wè gade djòl w non ouvri. Lè m te timoun ou te konn. Djòl mwen long men si djòl mwen ka wi men se sa depi m konnen w la ou gon pantalon kras ki pa janm sot sou ou. Depi m konnen w la pantalon sa pa janm demaske. Ou chanje avè m bebe men e pa konsa w te ye nan tan la. M pa chanje avèk ou. M pa renmen sa non. Kòman m chanje avè w la? Mwen gade wè jan w ap pale konsa mwen m pa t konn madanm mwen te konn pale avè m konsa se ti cheri ti doudou men m pa ka jwenn yo nan men w kounya m pa ka jwenn yo nan men w men ou chanje tout dènyèman la m nan kay la avè w ou pa gade m. Ou pa gade m si m se chen. Kòman m pa gade w la? Ou pa machande m menm non. M pa okipe w jan m te konn okipe w lan. Madanm pa m nan avan pa t konn pale konsa. Ou wè jan w ap pale cheri. Se yon bagay m fè w, fò w di m bebe pou nou eseye jere sa. Depi kilè m te konn yon ipokrit avè w? Ou fè m yon bagay, se tou nòmal pou m di w ke m pa renmen l. Si w pa fè m anyen, m pa oblije di w ou fè m yon bagay non. Epi w ap ban m dan di konsa. Kòman m ba w dan di a? Mwen e pat konsa non madanm mwen e pat konsa mwen M pa m pa ba w dan di Christo m pa ba w dan di. M pa konnen si se kèk demon bebe ki posede w mwen m pa m pa m pa renmen M pa gen pyès demon ki posede m. Bebe bon m chita avè w pa gen kote w prale baby pa ki bagay sa. Men di m di m sa w ap di m nan. Enben pa madanm mwen m pa ka fon ti pale avè w cheri. Oh. Madanm mwen, se tou nòmal si w vin chita nan yon kwen, mwen fò m konnen poukisa ou chita nan yon kwen, bebe. Christo, si w ap di m yon bagay, di m yon bagay, m ka leve. Paske m anvi leve, paske m pa wè sa w ap di m la, m pa wè enpòtans li ladan l. Mwen m pa gen dwa pou m pale avè w nan kay la pou m fè yon ti pale, M pa janm di w pa gen dwa pale avè m anndan kay la non, men ou di m konsa m chanje, kòman m chanje a? Ou chanje bebe paske se pa konsa madanm mwen te ye, so m oblije di w. Antouka frè m, si w ap di yon lòt bagay di l pou m ka deplase la. Wi bebe se sa m t ap di w. Epi cheri men. Ou fini? Gade bouch ou. Èske w fini? M ka leve kounye a? Men cheri m pa t ka fè yon ti pale avè w? Di m dènye pawòl la. Alò bebe, ki dènye pawòl ou vle m di w? Ki koze m sa? Bon travay. Onè! Pa gen moun? Yes sir. Se mwen menm Bella. Antre non. Kòman w ye la? Sa k ap fèt? Nou la poze, anpil. Sa w chita konsa la? Kèk ti bagay, kèk ti bagay. Chaje, sa w gen pwoblèm? Bon, ou konnen, fòk gen sa nan lavi. M ka chita bò kote w. Bon, ou ka pran. Omwen m ka pataje tristès avè w. Bon, mèt degaje w. Dakò. Pa chita. Tankou jan w t ap pale, m panse tankou se yon bagay serye w te ka di. Men malgre sa ou brital. Pa twò. Pa twò brital. Malgre sa, si m t ap fè l brital konsa, m t ap fè l. M panse m ap genyen m ap genyen konba. Ou p ap janm jwenn ankò tande. Apre sa, wè. Sa se tout bagay ki te brital. Travay sa te kanpe e èske travay te gen nan lòt kay anba sa m te di yo, yo poko fini. Apre sa m konnen. Kounya la, le pire c'est que m gentan gen moun nan vini k ap fè tout bagay. Ok. Si w di, m pa ka di w non, men kanmenm. Mwen menm nan sa m ye la, sèl sa m konnen, sèl mwen k konn sa, kòmsi sa m genyen, sa m santi. Bon, depi sou vizaj ou m ka antre nan ou, m ka wè sa w santi. Bon, ou konnen ke ou pa pou anyen. M te gen yon bagay pou m di w.